Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo kote ke mwen vin pote engredyan sa pou nou ke nou konnen deja ki se avwàn. Wi, se yon engredyan ki gen anpil vitamin, anpil pwoteyin, li bon pou kò nou, li bon pou po nou e li bon tou pou cheve nou. Donk, jodi a la nou pral itilize li pou cheve nou. Donk, kisa n ap gen bezwen? Premye engredyan an se avwàn ki se eleman prensipal la. Donk, kisa n ap fè? N ap pran yon kaswòl ki pwòp, n ap mete kantite avwàn ke n ap gen bezwen. La, m ap mete 4 mezi avwàn. Mezirèt sa ke mwen itilize a, se yon mezirèt ki gen yon ti kras anplis ke yon kiyè. Si toutfwa ou pa genyen l, ou kapab itilize kiyè, kiyè ke nou manje a, ou kapab mete 4 bon tou, ou kapab mete plis, sa pral depann de kantite cheve ke ou genyen e kantite tou ou vle fè paske ou kapab konsève li. La, mwen ajoute 200 mililit dlo. Fòk dlo a se yon dlo trete, yon dlo pwòp alò, epi mwen mete li sou dife. Pa bliye, lè ke ou mete li sou dife, fòk ou pa mete twò gwo dife anba li. Epi tou, fòk de tanzantan pou fè ti brase li, pou kapab evite pou avwàn nan pa kole anba kaswòl la, epi tou pou li pa fè boul. Donk de tanzantan, ou fè ti brase li pasi pala, ou fè ti brase li, se pa ke w ap mete l sou dife epi ou pral benyen, ou pral fè lòt bagay. Fòk ou vrèman prete atansyon ansanm avèk li pou pa gaspiye avwàn nan. Donk, w ap kite l bouyi anviwon 5 a 10 minit pou li byen bouyi, pou avwàn nan byen kwit, se tankou se manje ou ta pral manje l. Epi kounye a, lè li byen bouyi, lè li fin bouyi, ou wè krèm avwàn nan parèt anlè li jan ou remake la, san ke ou pa oblije kite li sèch tou. Dè ke ou wè krèm avwàn nan parèt konsa, ou remake li kwit, w ap etenn dife a, w ap kite li frèt yon ti kras pou nou kapab kontinye. Si toutfwa ou genyen til la, fòk ou kite li frèt pou pa boule. Men si toutfwa ou genyen paswa, paswa ki fèt an fè yo, m plis renmen itilize nan ka sa yo pou m fè resèt sa yo. Si toutfwa ou gen jan de paswa sa, ou pa bezwen tann li frèt paske mwen garanti w ou p ap boule. Donk, la, nou wè ke mwen gentan vide li nan paswa. Kounye a, kisa mwen pral fè? Mwen pral bat pou mwen retire tout krèm ki genyen nan avwàn nan. M pral tyen aske mwen retire tout krèm, tout lèt ki genyen nan avwàn nan. Men tou, menm lè mwen fin fè pwosesis sa, ou pa oblije jete rès ma avwàn nan. Ou kapab aplike li sou vizaj ou, paske li vrèman bon pou po. Ou kapab fè ti resèt ou avè l tou, fè ti bonbon avè l. Donk, avwàn nan tèlman bon ke li tèlman ka fè anpil bagay tou ke ou pa oblije jete li. Kounye a la menm nan, m ap tyen aske pou m pa pèdi anyen, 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 anyen pou m pa jete li paske avwàn nan twò bon. M ap retire tout krèm, tout krèm, tout krèm avwàn nan, ou byen bat li e ou veye tou pou pa boule, jan mwen di a. Ok? Donk la, nou kapab wè jan m ap fè pou mwen kapab retire tout krèm avwàn nan. Nou wè kòman li kòmanse bay, kòman li ye, li vrèman kreme, li bay, se tankou m ta di w se yon krèm po. Tèlman li bèl, tèlman li kreme. Ok, kounye a, kisa mwen pral fè? Nou pral gen bezwen lwil. Ok, ou menm ki pa genyen lwil sa ke mwen menm mwen genyen, ki se lwil kaf ke anpil moun konnen, se yon lwil e mant. Si toutfwa ou pa genyen l, ou kapab itilize lwil kokoye, ou kapab itilize lwil zanmann, ou kapab itilize lwil maskreti. Alò, lwil ki plis fè w byen an, ou kapab itilize l. Donk, mwen retounen montre nou ankò, mwen mete lwil la, epi pou mwen melanje l. Mwen, m ap fè yon fason la pou m byen, byen, byen melanje li, pou l pa kite ankenn ti boul, pou lè m pral aplike l, pou l byen antre nan cheve a. Ou pa ka pran sant li, men m pa kache te di w m te anvi manje l tèlman li santi bon akoz de lwil mant lan plis avwàn nan, li vin tankou yon krèm pou manje. Donk, se la mwen rive avè nou mes amours. Pa bliye aplike li nan cheve w. Lè w fin lave cheve a, ou kite li anviwon 30 minit maksimòm epi w rense cheve a. Pa bliye tou, 2 fwa pa mwa maksimòm, pa plis. A la prochèn! Bizou pou nou tout!